Gade tanperati a mesye. Ou pa ka kontwole tan sa. On jou lapli, on jou solèy. Gad jodi a la, m panse l t ap fè lapli. Kèt, te m bay Farawon on apèl la. Sa peche l pa reponn mwen jodi. Wi, alo. Alo, Fa, sa k ap fèt? M anfòm gras a Dye, ou menm? A ou konnen nou la n poze n pa fè bri. Ou anfòm? W ap fè bèl moun. Ki bò sa? N ap fè efò, pa yon bèl timoun non. Ah bon mwen sa, chak jou m ap swiv pwofil ou. Se frechè w ap mete. Ah ou konnen Fa m ap pale avè w lontan, jis mwen m pa ka sipòte ankò, m pa konn ki priyè non pou m ta priye nan Bib la pou w ta reponn mwen cheri. Se yon sèl vèsè nan Bib la m poko repete. M ap tande w wi. Ki vèsè? Ah, vèsè reponn non. Efezyen 6. Ebyen wi, m konn sa, men m di w m ap reponn ou, m gen dwa poko paske m gen moun deja. Ou ka pran pasyans pou mwen. M pa ka tande bagay sa menm afòs w ap di m lè w gen mari a. Lè m ap pale avè w pa di m bagay sa menm. Ki bagay mari sa? Pa kòmsi mete moun sa yon bò, ok? Wi, m pa ka fè bagay yo britsoukou. Bagay yo mande pasyans. Wi, m konn sa, m konnen w renmen m, sa fè lontan w pale avè m, men mwen menm tou, fò w ka pran ti pasyans pou mwen. Sa w fè la? A, ou konnen pitit, m poze m anndan kay la la, m fè yon ti kouche sou kanape a, kounye a m pral fè yon ti vire tounen nan kay la pou m gade kijan bagay yo ye. Cheri, ou tèlman bèl, jodi a la m ap pran leswen pou m felisite w pou bote w. Wi. Non, m pa ka pase w nan betiz, bebe. E m pa ka tann cheri. Ou wè, si m ta posede w nan vi m, m panse ke se pi gwo kado m santi ke Bondye te ka ban mwen. Wi. A bon cheri, m pa ka ba w manti, ok? Mwen e tout sa m di w, bon, m kwè m te di w pawòl sa yo deja, m panse ke ou gen yo nan bak w, non, m panse m pa ka di w anyen ankò pou al pran m. Wi bebe, m ta renmen gen w kòm yon ti flè woz pou m ap awoze w chak maten chouchou. Si m renmen w, Tu es la seule que j'aime bébé. Oh. Wi, oh. Ah, fransè toujou. E wè di si m te konn pale fransè, m te fè 2 jou lekòl wi. Bon jodi a e weekend bagay, vini la pran plezi avèk ti madanm. Chérie! Baby! Chérie! M konnen w renmen m men se pa konsa w renmen m non bebe. Che oh! Sa kap pase konsa? Gèt men ki bri sa ki la menm? Alo? Gèt men misye genlè vini. An sa tonbe apèl la menm. Bon e nou bebe ou te gentan antre? Kòman si m te gentan antre a? Tann dat m kanpe devan w nan la m ap rele w. E pa anyen, yon apèl m t ap pale, m pa pote atansyon. On apèl ou t ap pale? A kiyès ou t ap pale la? Avèk yon zanmi bebe, m pa pote sa pote bonè konsa. Bon tann dat m devan w nan la, m tande w ap di, w ap reponn li, e pa renmen w pa renmen l, kounye a w ap vin di m avèk yon zanmi. Bebe, ase, pa vin fè pale anpil la, jis yon zanmi. Ban m di w, e pa pale anpil, sa fè plizyè fwa w ap fè m sa, m di w non piga w fè m sa. Èske se renmen m pa renmen w? Kisa m pa ba ou menm? Kisa m pa ba ou? Ou bezwen fre, m mennen w fè shopping, ou bezwen grèf, alonj, m achte tout bagay sa yo ba ou. Bon, kisa yon nèg pa ba yon fanm pou w arive ap twonpe m? M pa twonpe, ou jwenn mwen ap twonpe w? Oh, cheri, ou m pa jwenn w ap twonpe m, men jan w ap fè l la la cheri, sa ka rive nenpòt jou w twonpe m. Non, ou pa gen dwa fè m sa menn, oh. Ou pa gen dwa fè m sa. Pou w ap pale nan telefòn, w ap di moun ou renmen l, ou sesi ou sela, kounye a w ap vin pran figi m pou makak menn. Ah ou te gentan tande tout bagay sa yo? Kòman m pa gentan tande yo a? E plas nou pa la ankò wi. Ou fin la, ou sou nan telefòn, m ap pale ou pa menm ka tande men m salye w, ou pa menm ka leve pou vin salye m men w ap di m bagay. E plas mwen pa la ankò, m ap oblije kite kay ou a ba ou tande. Kote w prale? Kote m prale? M ap oblije kite kay ou a ba ou men m pa ka ret nan bagay sa. Ale, kote w prale? Non, fòk m ale menm. Yon ti apèl, ou pa menm tande anyen menm, ou gentan fè Kòman m pa tande anyen? Ou tou prèt a pati kite kay. Lage malèt la ban m tande. Lage malèt la ban m. Wè m pa janm leve men sou fanm, men defwa mwen mete men w ap jwenn avè m wi. Lage malèt mwen ban m menm. Wè jodi a, w ap pran sa kòm yon leson. M ap fout ou yon leson pou w pa janm fè sa ankò. Lage malèt mwen ban m menm. Lage malèt mwen ban m. M ap fè nou respekte gason. M ap fout ou yon leson pou w pa janm fè sa ankò. Kòman ou avèk yon fanm pou se sa l ap fè sou ou menm? Wè sa m fè w la la, w ap pran l kòm yon leson, ou p ap janm fè sa ankò menm. Kisa m pral fè? Ay. Oh oh. Oh, apa malèt gwo solèy cho sa kote w prale? Ya, malèt, wi, ou menm sa w kanpe w ap fè la? Ah, m kanpe la, m ap detann mwen la. Ah, ok. Ya, m kite lakay mwen la, men. M kite lakay mwen akoz gon derespektan k fè m la. Se premye fwa bagay sa yo fè m, men. Kòman w ka konprann m gen madanm mwen, m antre, m jwenn l ap damou avèk yon nèg nan telefòn, de je l fèmen. Menm salye m ap salye l, li pa menm ka wè sa. Ah, m oblije kite lakay la, men. Bon, èske w pa konnen m tolere w? Bon, m byen renmen w. Ou byen renmen m. M toujou ekri w, m ap tèks ou, kounye a w te konn reponn mwen. Poukisa lè m ekri w kounye a w pa vle reponn mwen? Non, pa fè m bagay konsa, men. Ban m di w, e pwoblèm mwen bezwen ogmante, e pwoblèm mwen. Vini pran malèt la, ann ale. Oh, oh, sa fè sa ou anraje. E pwoblèm mwen bezwen ogmante. Moun ki renmen yo pa janm konnen. E pou fout fanm nan fè w pase règ mizè, grimas. M byen renmen ti gason an, m byen renmen l wi, l ap fè grimas. Yo manke mete l deyò. Li pa konnen lè fanm renmen non, m byen tolere l wi. Fanm nan manke mete l deyò, grimas. Ah. M santi m alèz menn, kay granmoun nan gen bon van, bon van menn, sèl pwoblèm m gen, granmoun nan pap fè manje menn, se plede fè jounen nan jaden, li pap fè manje menn. Ayy ou pa ka viv san fanm vre non menn. Moun nan ou avèl, m gentan santi m sonje manzè wi. Kyèt mesye, depi lòt jou m pa tande jamè menn. Al lakay misye m pa ka wèl, shit, fò m ta rele misye wi menn. Sa misye di mwen. Se pa m pa okipe menn. Mwen sèl bagay m pa vle fanm fè m twonpe m menn, akoz m bay manzè tout sa li bezwen menn. M pa wè pou ki rezon manzè oblije bezwen nan twonpe m. M pa wè pou ki rezon manzè bezwen oblije twonpe m. Gade yon koze mesye, vye patnè m epi G k rele m la wi. Zanmi pa m, sa gen la? Koze zafè. Ah, e pa vag m ba w non menn. Bon, m fè nenpòt 3 fwa lakay ou, depi lòt jou m ap mache lakay ou, m pa ka wè w menm. Sa k pase menm? Ah, ou fè 3 fwa lakay mwen? Wi, m fè 3 fwa lakay ou, m pa ka wè w menm yo. M al lòt bò a, m wè madanm ou ap kriye, madanm ou di m ou kite kay la, bagay yo. Sa k pase menm? Sa k genyen? Pale avè m menn. Monchè, zanmi pa m, ban m di w yon bagay baz. Ye men. Monchè, m te oblije kite kay la menn. Ou wè sa m di w? Sa k pase menm? M te oblije ka kite kay la akoz madanm nan ap fè m ditò menn. Ou imajine w nèg ap travay byen di nan peyi blan menn. Ok. M vini, m rantre. Ou konnen lè nèg rantre fò w al salye madanm ou, madanm ou e avè w li ye. Gen al salye. M al salye fi a menn, m jwenn kas li nan zòrèy li, l ap damou avèk yon lòt nèg. Yo! Sa w di m la menn? M oblije kite kay la bay manzè menn, kite kay la baz. Yo, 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 ban m di w, ban m di w yon bagay zantray. E m ka konprann, m ka konprann menm ki e si w jwenn moun ap pale avè lòt nèg nan telefòn, bagay se madanm ou. Ou konprann sa m di w lan menn? Men, yo, wè nan relasyon menn, li pa fòseman nan relasyon menn, nan vi a gon bann bagay baz. Sa vle di lè w gen yon moun nan men w, nan tan sa baz, wè si w jwenn yon moun ki konprann ou, ki vle viv avè w baz, se kenbe l fò menn. Paske fè relasyon nan tan sa la, jwenn yon moun pou fè yon relasyon li pa fasil. Sa ka rive menn, so, ou konn sa w kite, ou pa konn sa w ka jwenn. Mwen menm si m te nan plas ou baz, se pa t menm ou ye, sa m te ka konseye w menn, se just tounen lakay ou menn, pale a madanm ou menn. Ou konnen nan relasyon, depi w nan yon relasyon ak yon moun, e kominikasyon, dyalòg se pi gwo baz nan yon relasyon. Ou konprann sa m di w lan menn? Sa vle di, Ya, m konprann, m konprann. Ye baz, konsèy m ka ba w antanke zanmi m menn, so si w te ka tounen lakay ou menn, ou pran madanm ou, ou rele l, ou mete l chita pou w pale avè l, pou w konnen kisa k ap pase, pou w konnen ki pwoblèm ki fè si l gon lòt nèg, si sa w di a se verite menn, pou w konnen kisa k koz, ou konprann? Paske ka byen se yon bagay, ka byen tò a ka sot bò kote w, ka byen se yon bagay li pa jwenn, ka byen se yon tou vid ki genyen, ou konprann menn? Ban m di w kolòn, pa gen sa manzè mande m pa ba li non baz. Pa gen sa l mande m pa ba li non menn. M pa wè pou ki rezon manzè oblije ap fè m sa non baz. Zantray, ou konnen fi baz, ou konnen fi pa janm kontante. E fi ki konsa an jeneral, ou konn sa w kite ou pa konn sa w pral jwenn. Sa vle di menm si w pa pale a madanm, ou tounen lakay ou, ou pale a madanm ou, chache konn kisa k pa nan plas yo, ou rezoud tout bagay. Epi w ap wè, w ap wè, yo, pa gen moun ki pa bon. Ou konprann sa m di w la, pa gen moun ki pa bon, men moun pa w la se moun pa w la se ou k pou kreye moun pa w la, se ou k pou fè l bay. Ou konprann sa m di w? Sa vle di kite kay la, kite kay la e pa li k meyè solisyon an. Ou wè ou gentan gen yon pakèt kay moun nan, ou ka fin kite kay la, lòt sa ou pral pran l pral fè w pi mal. Sa vle di ou gentan konn moun ou, gentan konn ki moun ki nan men w. Just chache aranje pwoblèm ki genyen an menn, ou konprann sa m di w lan. Yon moun ka ranje a la segond baz. Ah men pa gen pwoblèm baz, so m kontan pou apèl la wi menn, sa fè lontan n pa kwaze vre. Byen ke ou di m ou fè nenpòt 3 fwa lakay mwen ou pa jwenn mwen menn, so m panse m ap chèche aranje sa menn. Enben pa gen bif, yo tounen lakay ou apre sa fin pale a madanm ou nenpòt sa k genyen w ap ban m bri ou konprann, tout fason m ka ede w ankò m ka ede w. Anben ok baz, yo anpil respè wi menn. So m kontan anpil pou konsèy yo wi menn. Yo pa gen cho, zanmi zantray mwen ye deja ou konnen ansanm nou fò menn, pa gen bif non. Anben ok baz, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, respè baz. Yeah. Pa gen madanm li menn lap kouri kite yon ti vakabon. Ap fè vakabon an kite fanm mwen rete menn. Mesye oo. Gad yon lavi mesye, gad yon lavi. Humm wè li, m fon mwa bò kot tonton an la a, m santi m byen. M pa janm tande bri nan tèt mwen menn. On sèl ti bagay m gen avèk granmoun nan, sèlman l pa vle fè manje nan kay la, se kay vwazinaj l al manje pou l pa ban mwen. Sa m ap bay manzè yon leson pou l pa janm fè m sa ankò menm. Ay manzè m pa ka, mwen menm ki mari w, m sot travay bagay sa yo, pou m ap salye w, pou m jwenn w ap damou avèk yon lòt nèg nan telefòn, w ap souri. M ap salye w pa menm ka wè sa menm. M ap bay manzè yon leson pou l pa janm fè m bagay konsa ankò. Manzè pa gen dwa janm fè m sa ankò menm. Ey fòk yo manman respekte gason. Mwen t ap siveye mennaj mwen. Oh, bwa kana. Talè bwa kana. Apa w la toujou bwa kana? Tonton m la, m la tonton m la. Sa sa gen tonton? Kana, m pa rele bwa kana. Se pa bwa kana yo rele w. Jano m rele tonton. Jano m rele. Bwa kana, ti non sa w genyen depi lè w piti wi bwa kana. M pa rele bwa kana. Bwa kana. Talè, talè bwa kana, sa w gen a madanm ou menm? Anben tonton m te di w sa deja, e twonpe madanm mwen ap twonpe m. Bwa kana monchè. Twonpe madanm mwen ap twonpe m, sa k fè m vin la. Alò koute koute ben, se pa twonpe l ap twonpe w bwa kana. Ou ka wè se lamou ou fè avèk fi a wi, l ap sonje nan tan ki pase wi bwa kana. M ap tande w wi. Bwa kana, m granmoun m pa timoun. Konsèy m ap ba ou bwa kana, ale jwenn madanm ou. Ou konn sa pito pa konn sa ou pral ranmase bwa kana. Ale, ale, ale jwenn madanm ou. Paske se yon sèl ti madanm nou genyen bwa kana ale. Se mwen menm ki pa nan lavi lèzòm ankò. Ale bwa kana, ale, ale jwenn, ale jwenn madanm ou bwa kana. M pa ka sitirè w la non. M pa ka sitirè w la bwa kana, ale. Ale jwenn madanm ou bwa kana. Bebe! Chouchou! Sa w regle konsa la? A konn sot bwè kafe a pa pase dlo nan goblè a? Menm tout bagay ou sèvi yo sal fò se yo. M konnen fòm yo cheri. M pa gen tout travay pou kont ou sèlman ok. Sa fè m renmen w lan wi. Lòt mesye a pa t konsa non. Ah e m pa dakò. Lòt mesye a pa t konsa non. E pa paske l pa la ou konnen l pa t. Men verite m pale. E vre chouchou? Wi. Waw be! Ou tèlman nice chouchou. Mèsi. Ann fon ti danse. Ou konn gon chante ki di konsa. Mwen gen lontan mwen pa danse. Mwen gen lontan mwen pa danse. Avèk kretyen vivan. Peze m dous, peze m dous, peze m dous, dous. Ou pa konn danse? M ba nou tou bebe, m ba nou tou. Stella baby. Waw. Bebe. Ala nice chouchou. Wi, sa w konnen m gen la, m santi m alèz, m ap viv byen. Wè men se devwa m pou m fè w viv byen cheri. Si w ap fè yon travay la fò m ka ede w. Mesye a pa t konsa, tout bagay te mwen menm, lave mwen, manje mwen, pase mwen. M te santi m fatige, wè kounya la. M mwens fatige, bebe tèt mwen ap fè m ap grate m. Non bebe, ou konnen pa tout moun ki renmen fè travay, sitou gen moun ki pa leve ak granmoun, granmoun yo pa, kòmsi yo pa aprann anyen, kòmsi se al lekòl, vini pran liv yo, bon gen moun ki pa konn fè sa petèt. M panse ke m fè devwa m, se tout dwa m pou m ede w fè travay tout tan w la a, ou konprann? Parese, parese, te ka byen ede m, li konn fè, e fè l pa fè, li lage tout chay yo sou kont mwen, m fatige. Men fò w te montre l tou si w pa t montre l chouchou. Li te konn fè. Lè l te fèk vini oparavan, m pa konn se menm jan avè l w ap fè, tou nouvo tou dous. Oh! Si m t ap fè menm jan avè l, m pa t ap janm fè travay. Bon, lòt jou w ap lave, ou wè gon bagay m fè, lòt jou ou pa menm felisite m. E sa m ta pral di wi. E vre? Wi, sa w te fè avè a, m te tèlman renmen l. Di m kisa, di m kisa l ye pou m konn si w konnen. Lè m t ap lave a, ou te lave kilòt mwen. Ah, ok. Non cheri, bon. Si m desann li, fò m ka lave l tou. Dakò, sa m renmen. Si m sal li, m ka lave l tou, ya wi. Ok, sa ou gen konsyans wi. M gen konsyans chouchou. Bon, ben, ou trè nice. Ti bizou, baby. Mwa. M panse kounye a, apre yon mwa m tounen, m panse manzè ap ase reflechi atò pou l resevwa m lakay. Paske m te ba l yon leson pou l pa janm fè sa ankò. Sa k pase la? Men se kle pòt la sa? Manzè pa ka di m li chanje kle a? Kòman sa? Men kle pa ka rantre. Manzè genlè chanje kle a nan pòt la, e m wè kle pa ka rantre. Ki bagay sa? Wi, wi. Ou. Ou gon gason m tande la? Bonswa mesye. Sa gen la patizan? M ka ede w oswa? Sa k mete w anndan an la? Kòman sa m mete m anndan? An, on ti tan m fè de w gentan. Gade yon koze. Sa w ap fè la? Èske, kòman? Kòman ou ka ede m nan? M pa konprann ou non, jan w ap pale la. Kòman jan m ap pale a? Sa w ap chache anndan kay mwen la patizan? E sa m bezwen konnen. Jiska prezan m poko janm konn sa w ap di a la. Wi. Cheri! Cheri tou. Ee, an, cheri tou wi. Non, m pa konprann ou, fò m pale avè w. Èske w rekonèt mesye sa a? Talè. Cheri ou menm ki fè m sa? Kisa l fè w? Yon ti bout m ye avè w. M al fè yon 2 jou yon kote, kounye a ou gentan pran yon lòt nèg mete anndan kay la? Oh, men e pa mwen menm non, e ou te sòti. Kòman e pa ou menm nan? Ki sèvi kale m la wi. Gade yon koze mesye. M pati m fè yon mwa deyò, m di w m ap ba w yon leson kote sa w te fè m nan, kounye a la ou menm ou gentan mete m deyò. M pa konprann non cheri, pale avè m. Wi. Ou te di w t ap ban m ankò? Non, m pati m al fè 2 jou deyò, m di m ap fout ou yon leson, ou pa janm fè m sa ankò. Ebyen ou te di w ap ban m yon leson, m fout ou yon devwa. Konsa? Anpil fwa nou kraze majorite relasyon nou pou anyen. Pafwa nou di nou pa gen chans nan lanmou, lanmou pa fèt pou nou. Men nou pa janm sonje, ti pawòl sa se sèl medikaman ki ka desann kolè nou lè nou gen kont nan yon relasyon. Sonje sa tande zanmi m, dyalòg se baz tout relasyon.